Mwen santi se yon gran jwa pou nou kontinye etid nou nan Epit Jid. Nou rive nan leson 10, sètadi apre jodi a, nou gen yon sèl ki rete. E nou gen kòm sijè nou maten an, yon tit nou bay pou leson an, Ala yon dèt nou dwe. Ala yon dèt nou dwe. Ou di, bon, m konnen depi mwen nan Kris, Kris te peye tout dèt peche mwen. Wi, se vre, m dakò sa. Nou pa dwe anyen nan afè peche nou ankò. Bondye lave nou yon fwa pou tout. Men an menm tan, nou gen yon dèt. Menm lè nou jwenn Kris kòm Sovè nou e li peye, li efase tout dèt peche nou, an menm tan moman, nou vin gen yon lòt dèt. E se sou sa nou ta vle pale. Ann nou gade de vèsè nan Epit Jid kòm tèks nou pou jodi a. Se vèsè 20, 22 e 23. Li di konsa, Epi se pou nou gen pitye pou moun sa yo k ap doute. Se pou nou gen krentif pou nou rape yo nan bouch dife. Konsa, n a sove yo. Se pou nou rayi menm chemizèt ki ta sal ak peche lachè. Sa se tèks nou pou etid nou maten an. Ann nou priye. Chè Papa nou, ouvri kè nou pou nou ka resevwa mesaj ke ou ban nou nan moman sa, paske li vrèman enpòtan. Ede nou pou nou konprann se yon mesaj ki soti kote ou, ki soti nan pawòl ou, pou nou ta vrèman konsidere verite yo ki ladan, nou ta kwè yo, paske ou pa bay manti, epi pou yo ta chanje lavi nou, pou nou ta mete sa nou aprann nan leson nou maten an an pratik. Nan presye non de Jezi Kris, nou mande sa. Amèn. Ala yon dèt nou dwe. Sa se tit pou etid nou maten an. Ala yon dèt nou dwe. Ala yon dèt nou dwe. Men ki dèt? Si Kris te efase tout peche nou, ki dèt nou dwe ankò? Bon, pou nou konprann sa byen klè, avan nou gade tèks nou nan Jid, ann nou konsidere de twa vèsè ke apot Pòl te pale nan Women chapit premye, vèsè 14. Pòl te di konsa, Mwen gen yon dèt. Ou wè? Mwen gen yon dèt. Ki dèt l ap pale la? Mwen gen yon dèt, ni pou Grèk, ni pou etranje, ni pou moun save, ni pou moun sòt. Se sa ki fè, kanta pou mwen menm, mwen pare pou mwen anonse nou levanjil la tou, nou menm ki nan Wòm. Vrèman vre, mwen pa wont levanjil Kris la, paske li se pisans Bondye pou sove tout moun ki kwè, ni Jwif yo an premye, ni Grèk yo. La, m panse ou kòmanse konprann. Nou menm ki nan Kris, wi, nou gen yon dèt anvè moun ki pa nan Kris, pou nou pote bon nouvèl la, pou nou pote levanjil ba yo, menm jan apot Pòl te pale nan vèsè sa yo. E se sou menm sa Jid ap pale nou nan tèks nou, vèsè 22 e 23. Nou gen, depi ou nan Kris, ou gen yon dèt. Ou gen dèt anvè moun yo ki deyò. Pòl te konsidere ke li te gen yon dèt anvè tout moun ki pèdi pou ba yo bon nouvèl la, pou ba yo mesaj lanmò e rezirèksyon Jezi Kris pou padon peche nou. Alafen epit Jid, li di nou sa nou dwe fè anvè sa yo ki tonbe anba enfliyans fo pwofesè yo. Moun yo ki koute fo ansèyman, moun yo ki tonbe anba enfliyans yo, pifò moun ki di se kretyen yo ye, Yo kwè fo doktrin. Yo kwè se efò ki pou sove yo. Yo kwè se gras a yon rit relijye ke yo kapab rive sove. Anpil moun ki di se kretyen yo ye, yo anba fo ansèyman, e nou menm nou gen yon dèt. Menm pou moun ki pa nan Kris, ki pa nan relijyon tou, nou gen yon dèt. Nou gen yon dèt pou preche yo bon nouvèl la. Gen twa lòd nan tèks nou, de vèsè sa yo, gen twa lòd. Chak lòd kòmanse, se pou nou. Se pou nou. Jid di sa twa fwa, twa lòd li ba nou. Ann nou etidye tèks sa a, dekwa pou nou ka konnen devwa nou anvè moun ki deyò. E kòman nou kapab peye dèt sa a. E lè mwen di moun ki deyò, m pa vle di moun ki deyò legliz. M ap pale sou moun ki deyò Kris. Paske gen anpil moun ki manm legliz, yo nan legliz, poutan yo deyò Kris. Yo pa nan Kris. Ki dèt nou dwe moun sa yo? Bon, avèk chak lòd li bay, li di se pou nou, twa fwa, se pou nou, li mache avèk yon emosyon. N ap wè yo youn apre lòt. Premye, nan vèsè 22. Epi se pou nou, men lòd la, se pou nou, sa pou nou fè? Gen pitye pou moun sa yo k ap doute. Gen pitye pou moun k ap doute. Gen pitye pou moun k ap doute. Sa se premye lòd li ba nou. Sa sa vle di? Sa vle di moun k ap doute. Sa se petèt menm moun ki di se kwayan yo ye, ki di se kretyen yo ye, men yo pa nan lafwa vre. Yo pa gen konfyans nan lanmò ak rezirèksyon Jezi Kris pou padon peche yo yon fwa pou tout. Yo gen konfyans nan, wi, petèt Jezi, men anplis ke sa, nan yon lòt bagay ankò ki pou delivre yo. Yo pa nan lafwa vre. Sèl lafwa ki sove, se yon lafwa 100%, yon lafwa total nan lanmò e rezirèksyon Jezi Kris pou padon peche nou. Moun k ap doute, sa se moun ki fasil pou fo pwofesè yo twonpe yo. E y ap mache, wi, y ap mache legliz, y ap pote Bib, y ap pote Chan Desperans, y ap priye, yo al nan jèn. Men, yo pa nan Kris. Yo mache legliz, yo di menm nan yo di yo levanjil. Poutan, yo pa nan Kris. Se pou nou gen pitye pou yo. Yo pa stab nan verite a. Yo woule de bò. Yon bò, yo chante, sa kapab lave peche m, anyen pase san Jezi Kris. Men sou yon lòt bò, yo di, wi, se efò, se pèseverans ki sove mwen. Ou wè? Bon, moun k ap doute, yo pa nan lafwa vre. Se pou nou gen pitye pou moun sa yo. Se pou nou gen pitye, se pou nou gen lanmou pou nanm yo. Se pou nou gen pasyans pou nou preche yo bon nouvèl la, pou nou avèti yo. Kòmsi ou ta wè yon moun nan yon move sitiyasyon. E ou ta wè poutèt sitiyasyon sa a, kè ou fè mal pou moun nan. Sa se pitye, ou gen pitye pou moun nan. Men ou pa sèlman gen kè fè mal, men pitye sa a, li pouse ou pou ede moun nan. E moun ki pa nan Kris, enben, se pou nou gen pitye, se pou nou gen konpasyon sou yo, se pou nou sipliye yo avèk dlo nan je. Poutèt yo, yo deyò, yo pa nan Kris. Fè efò. Se pou nou fè efò pou preche yo bon nouvèl la, pou fè yo wè anba ki move ansèyman e fo doktrin yo gentan tonbe. E nou fè sa pou tèt nou gen, se pa paske nou pi bon pase yo, paske yon lè nou te la tou. Men nou fè sa pou tèt nou gen konpasyon pou yo e nou vle konvenk yo sou verite a. Se pa ke mesaj nou pi bon pase lòt, sof si se mesaj ki soti nan pawòl la pandan yo kenbe youn ki pa soti nan pawòl la. O wi, yo pote Bib, men yo mal entèprete li. Yo tòde pawòl la, e se moun k ap ansenye yo ki fè yo konprann li konsa. Premye lòd li bay, se pou nou gen pitye pou moun k ap doute, pou moun ki pa nan Kris. Bon, dezyèm lòd li ba nou, nou jwenn li nan vèsè 23. Li di, se pou nou, men li ankò, se pou nou gen krentif pou nou rape yo nan bouch dife. Gen krentif. Pou rape yo. Nan bouch dife. Ou wè, emosyon isit, se pitye. Emosyon isit, kounye a nou gen krentif. Nou gen krentif. Nan ki sans nou ka konprann sa? Mwen sonje yon fwa, lè mwen te, m pa t Ayiti lontan, mwen te ale nan zòn Labrann. E mwen te avèk yon pastè nan zòn nan, nou te al kay pou vizite yon manm. E te gen yon tifi la, ki te gen yon tous. E ou konnen kòman kalite maladi ki genyen nan peyi a, yo plizyè, yo anpil. Men tous sa, se yon tous ou te ka konprann, ou te ka tande, se yon bagay ki soti anndan nèt. Li sanble se tibèkiloz. Lè sa a, pastè a, lè li tande jan tifi a t ap touse, men sa l di. Li di, mwen gen krentif pou ou. Mwen gen krentif pou ou. Sa vle di, poutèt sitiyasyon li wè kote li te ye, li te krenn ke sa genyen nan kò a ta pral kontinye devlope jis li ka menm tiye li. Men, si nou vrèman gen krentif pou sa k ap rive yon moun, nou ta dwe aji. Konsa, mwen te mennen tifi a pou swiv yon doktè, li jwenn yon remèd ki fasil, e konsa li te geri. Kounye a, Jid di nou, nou dwe gen krentif pou moun sa yo ki tonbe anba fo ansèyman, petèt menm pou fo pwofesè yo yo menm. Pou nou fè kisa? Pou nou rape yo nan bouch dife. Ou wè kote yo ye? Yo nan bouch dife. Ou konnen yon pastè ki kanpe dimanch maten, li preche, moun yo, yo di yo beni, e yo di amèn, e yo kontan avèk mesaj la. Poutan, pastè sa, li pa li menm, li pa nan levanjil vre, li pa nan Kris. Si li pa nan Kris, ki kote li ye? Nan bouch dife. Nan bouch dife. Li panse l ap fè travay Bondye, li panse l ap bay Bondye lwanj, li panse l ap ansenye verite a a moun yo. Poutan li pa nan Kris. Pito li nan bouch dife. Li nan bouch dife. Wi, nou dwe gen krentif depi nou gen konpasyon pou yo e nou vin pè poutèt sa ki pral rive yo, paske sa ki pral rive yo se letan dife, e menm nan moman sa a, yo nan bouch dife. Se kòmsi nenpòt ki moman Pandan yo kanpe nan bouch dife, enben bouch sa a kapab fèmen sou yo. E yo va peri pou tout tan gen tan. E wi, sa ka rive nenpòt ki moun, paske nenpòt ki moman lanmò ka rive ou. Donk, toutfwa yon moun pa nan Kris, ki kote li ye? Nan bouch dife. De kote ki rete, wi, pou lòm. Nan Kris, nan bouch dife. E moun ki nan bouch dife, enben, se pou nou rape yo soti nan bouch dife a. Kòman nou fè sa? Lè nou preche yo bon nouvèl la. Lè nou pale yo kòman Jezi te mouri, li resisite, li vle padone yo nan tout peche, si yo sèlman resevwa kado lavi etènèl gratis pa lafwa. Lè sa, yo kwè verite a. Lè sa, nou rape yo nan bouch dife. Se sa li di nan vèsè a toujou. Li di konsa n a sove yo. Nou konnen se Kris ki sove yo, men nou menm tou, nou pote mesaj ba yo, mesaj ki ka delivre yo, e konsa nou rape yo soti nan bouch dife. Se kòmsi sa te pase lè Lòt te nan vil Sodòm. Zanj yo te antre andedan vil la. Yo di li pou ale, kouri, paske Bondye pral jije vil la, dife pral sot nan syèl la, ap boule tout vil la. Yo di li, ale, pran madanm ou, pran tifi yo, soti nan vil la. Men li mize. Li mize. Konsa, zanj yo, yo pran li, yo pran men li, yo mennen li deyò vil la menm. E apre yo deyò vil la, yo di Lòt avèk fanmi li, ale non, kouri lwen. Poutèt sa ki pral rive. Enben, jijman Bondye pral tonbe sou tout moun ki pa nan Kris. Kounye a, yo nan bouch dife, e nenpòt ki moman, lanmò ka rive yo, e bouch sa a va fèmen sou yo, e yo va peri pou letan e pou letènite. Ou wè ki dèt nou genyen? Ou wè ki dèt nou genyen? Pou nou al kote yo, pou nou sipliye yo, pou nou fè yo wè kote yo ye anba jijman Bondye. Paske Labib di, toutfwa yon moun pa nan Kris, li anba kòlè Bondye. Se pa lè li mouri, non. Se menm tout moman li pa nan Kris. Kounye a menm, si ou menm k ap koute vwa mwen e ou pa nan Kris, kounye a menm, ou nan bouch dife, e plis ke sa, ou anba kòlè Bondye. E si lanmò ta rive ou, bouch dife sa a fèmen sou ou. Elas! Elas! Nou pa ta vle wè sa rive ou. Nou gen krentif pou sa k ap rive, ki fè nou bezwen peye dèt nou dwe e ba ou bon nouvèl la. Ba yo bon nouvèl la. Konsa n a sove yo. Nou menm ki nan Kris, n ap pote bon nouvèl ba yo, n a sove yo. Ki valè lanmò Kris? Koute byen. Ki valè lanmò e rezirèksyon Jezi Kris? Ki valè san Kris ki te vèse? Ki valè pou moun ki pa tande? Wi, moun sa li pa tande. Kris te mouri pou li. Kris te resisite pou li. Kris te vèse san li pou li kapab lave tout peche li yo. Men, li pa tande. Ki valè sa? Li pa gen valè, non. Fò yo tande. Kris ba nou bon nouvèl la, li ba nou mesaj la pou nou preche moun, pou yo ka delivre, pou yo ka sot nan bouch dife. Wi, li ba nou mesaj sa. Men fò nou ba yo. Fò nou peye dèt sa. Fò nou preche vwazen nou, zanmi nou, fanmi nou, kondisip nou. Fò nou preche moun kote nou travay, kote nou al lekòl. Fò nou preche bon nouvèl la. Poukisa? Paske pou tout moun ki pa nan Kris, yo nan bouch dife. E se pa mwayen predikasyon bon nouvèl la, nou ka rape yo nan bouch dife. Yon twazyèm lòd li ba yo, nou wè li nan vèsè 23 ankò. Li di, se pou nou rayi menm chemizèt ki ta sal ak peche lachè. M ap li sa ankò. Se pou nou, men lòd la, ki emosyon? Nou te wè pitye, nou te wè krentif, kounye a li se pou nou rayi. Oh, se pou nou rayi, wi. Gen bagay nou menm ki nan Kris nou dwe rayi, wi. Kisa pou nou rayi? se pou nou rayi menm chemizèt ki ta sal ak peche lachè. Ok, annou ekri sa, apre sa n ap eksplike li. Rayi chemizèt. Ki sal ak peche. Rayi chemizèt ki sal ak peche. Kisa sa vle di? Nou ap pale sou yon chemizèt ke moun mete sou kò yo. Non, sa se yon senbòl, sa se yon foto. Pa egzanp, nan Ansyen Testaman, te gen moun ki te konn gen maladi lalèp. Menm jodi a, toujou gen sa. Menm yon fwa mwen te nan yon peyi, yo rele Philippines, e lè m te la, m te vizite yon kote, ke yon opital, ke kote moun ki gen maladi sa, kote yo ale. M te wè plizyè moun ki te gentan refè nan maladi a. Lè yon moun, dapre ansèyman nan, nou jwenn li nan liv Levitik, nan Ansyen Testaman, lè yon moun te genyen maladi sa a, enben, konsa, se pa li menm sèlman ki te kontamine, men tout rad ki te sou li te kontamine tou. Konsa, si pa egzanp, e sa te rive lè Jezi te sou latè, li te geri moun avèk maladi lalèp. Lè sa, yo ta pran rad yo. Dapre liv Levitik, li di, si yon moun ta vin geri nan maladi a, se pou yo ta pran rad e boule yo. Poukisa? Paske rad yo, yo kontamine. Yo kontamine. Menm nan 1 Korentyen chapit 5, vèsè 6, li montre nou kòman peche toujou gaye e li pouri lòt moun. E kondwit lavi nou avèk abiman. Annou gade sa. M vle li pou nou nan Efezyen, chapit 4, pou nou ka klè. Efezyen chapit 4 e vèsè 22, li di, sa vle di, dapre konpòtman nou te gen avan an, se pou nou debarase kò nou avèk ansyen nou menm nan. Sa nou te ye avan nou te nan Kris, se pou nou debarase, se tankou pou nou mete rad akote. Li fin kowonpi anba dezi k ap twonpe moun. Donk, li pa gen valè. Ansyen konpòtman sa a nou te genyen, tankou yon rad ki sal, nou mete li akote, nou dezabiye avèk li. Vèsè 24, vèsè 23, men se pou nou vin yon moun nouvo nan lespri nou, nan lide nou, epi se pou nou abiye ak nouvo nou menm nan. Bondye kreye li pou pòtre ak li nan jistis ak nan ladwati ki selon verite a. Ou wè? Abiye ak nouvo nou menm nan. Donk, Labib konpare kondwit yon moun avèk abiman. Konpòtman yon moun. Si yon moun, si li poko nan Kris, se yon sèl kalite abiman li genyen, se abiman ki sal. Oh, li kapab yon moun ki fè bon zèv, li kapab menm sa nou ta di yon bon moun. Men devan Bondye, se yon abiman ki sal ki sou li. Li kowonpi. Apre nou nan Kris, se pou nou dezabiye avèk abiman ansyen moun nou te ye, e pou nou abiye avèk yon nouvo moun nou ye nan Kris. Donk, enben, kisa sa vle di pou nou rayi chemizèt ki sal ak peche? Sa vle di nou rayi move kondwit enkwayan yo. Nou rayi move kondwit fo pwofesè sa yo, nou rayi ansèyman y ap bay, wi. Nou rayi travay y ap fè. E moun ki tonbe anba enfliyans yo, ki toujou rete nan esklavaj peche, nou rayi kondwit yo. Wi. Menm jan nou dwe rayi peche nan pwòp lavi nou. E konsa, nou dwe pran prekosyon. Nou dwe pran prekosyon pandan nou pral preche yo bon nouvèl la, nou bezwen pran prekosyon pou move kondwit sa a, pou li pa tounen yon move enfliyans sou nou. Jezi te akote moun yo te ye nan peche yo pou l kapab ba yo verite a, men li pa t mele nan peche yo. E nou menm dwe akote yo pou preche yo, pou avèti yo, pou nou peye dèt nou genyen. Pou yo kapab tande bon nouvèl la, pou nou ka rape yo nan bouch dife pandan nou gen pitye sou yo. Wi. Men an menm tan, nou bezwen fè atansyon pou move kondwit yo, pou li pa tounen yon move enfliyans nan lavi nou. Men pito nou avèti yo. Nou avèti yo poutèt lanmou nou genyen. Pandan nou rayi kondwit yo, nou rayi chemizèt ki sal ak peche, fason y ap viv, nou renmen nanm yo. Nou vle wè yo aksepte Kris. Jezi, li renmen lemonn, li bay lavi li pou tout moun ka sove. O wi, li rayi peche nou. Li rayi move kondwit nou. Men li renmen nanm nou. Li vle sove nou e nou dwe fè menm jan. Nou dwe fè menm jan. Donk nou wè twa lòd. Nou gen yon dèt. Ala yon dèt sa ye, wi. Ala yon dèt sa ye! Dapre fason nou peye dèt sa a, va detèmine si moun va ale nan syèl oubyen nan letan dife. Pa gen yon dèt ki pi gran pase sa, non. Poutèt nou gen dèt sa a, nou dwe gen pitye pou moun ki pa nan Kris. Wi, petèt yo nan relijyon, petèt yo nan legliz, men yo pa nan Kris. Nou dwe gen pitye pou moun sa yo. Petèt yo di ak bouch yo se kretyen yo ye, men yo poko ne de nouvo. Nou dwe gen krentif. Nou dwe wè yo kòm moun ki nan bouch dife. Nou pa dwe gade sou ras yo, koulè po yo. Nou pa dwe gade pou wè ki nivo yo genyen nan sosyete, si yo rich oubyen si yo pòv, si yo se moun pa nou oubyen si yo pa moun pa nou. Nou dwe wè chak moun kòm yon moun ki kanpe nan bouch dife, e se nenpòt ki moman bouch sa ka fèmen sou yo e yo va pèdi. Men nou menm, nou genyen mesaj ki pou fè yo sòti nan bouch dife, pou nou rape yo nan bouch dife. Konsa, wi, nou rayi move kondwit yo e nou fè atansyon pandan n ap chache yo pou Kris, pou nou pa tonbe nan menm bagay kote yo ye, paske nou toujou gen lachè, sa posib. Nou rayi chemizèt, nou rayi move kondwit yo, nou rayi peche yo. Men nou renmen yo. Menm jan Kris li renmen nou. Malgre nou menm, se menm kote nou te ye yon lè, wi. Santans peche yo, santans peche yo, se letan dife pou toutan, wi. Sa se santans k ap tann yo poutèt peche yo. E menm kounye a yo anba kòlè Bondye, wi. Èske nou menm ki nan Kris, èske nou menm ki gen verite, èske nou pa dwe gen konpasyon pou yo? Jis nou al avèti yo pou yo ka rive delivre menm jan avèk nou? Konbyen moun ou menm konn envite pou vin nan sèvis legliz pou yo ka tande predikasyon pawòl la? Èske nou gen abitid sa? Si n ap mache yon kote ki preche verite, e nou dwe, si ou konnen w ap mache yon kote ki pa preche verite, ou dwe sòti la. Men depi ou konnen w ap mache yon kote ki preche verite, ou dwe envite tout moun posib pou yo vin nan sèvis, pou yo ka tande bon nouvèl la. Konbyen moun ou menm menm pale yo bon nouvèl la? Li di, ah, pastè, m pa konnen kòman pou fè sa. Èske ou pa konnen kòman ou te resevwa Kris? Si ou pa konnen kòman ou te resevwa Kris, genlè ou poko resevwa li vre. Men si ou konnen kòman ou te resevwa li, ou rekonèt ou se yon pechè ki koupab. Men Jezi te mouri nan plas ou, li te leve twazyèm jou, li te peye dèt peche ou, li vèse san li pou lave ou nan tout peche. E ou resevwa kado a kòm, lavi a kòm yon kado gratis. Si ou konnen kòman ou te resevwa Kris, ou kapab di lòt moun nan menm bagay la. Menm ou kapab di moun nan, men sa k te pase mwen. E men sa Bondye fè pou mwen, li ka fè pou ou menm tou. Bondye va mande ou menm e mwen menm pou nou rann kont. Si nou te peye dèt la, oubyen si nou te manke peye dèt la. L ap mande nou rann kont si nou pa t fè tout sa k posib pou peye dèt nou anvè moun ki pèdi yo. E nou va rann kont. E plis ke sa, se pa sèlman ke nou va rann kont, men tout moun nou te ka avèti, nou pa t avèti yo e yo te mouri san yo pa t kwè nan Jezi Kris. Labib di ke Bondye ap mande san moun sa yo nan men nou. Sa va terib. Pou panse ke ou menm e mwen menm te kapab mennen yon moun kote Kris. E nou pa t fè sa. Ou di, men pastè, ou pa ka fòse moun kwè nan Kris. O wi, m konprann sa. M konprann sa. Men nou ka preche yo. Nou ka pale yo. Wi, apre sa, se sou kont yo pou yo kwè, pou yo resevwa oubyen pou yo rejte Kris. Men devwa nou se pou nou preche yo, pou nou pale yo, pou nou sipliye yo. Devwa nou se pou nou gen pitye pou moun sa yo. Pou nou gen krentif pou sa k ap rive yo. Pou nou rayi, wi, peche yo, men pou nou renmen nanm yo. E ou menm, ki nan Kris, èske ou va pran desizyon depi kounye a? E mande Bondye, ede mwen pou peye dèt. Ni moun mwen rekonèt, ni moun mwen pa rekonèt. Petèt jodi a ou va rankontre avèk yon moun nan yon machin, sou yon moto, yon kote nan mache. Ou va rankontre avèk moun sa, ou pa rekonèt li, men ou ka pale yo bon nouvèl la. Nou pale sou tout lòt sijè. Nou pale sou viris k ap pase sou tout latè. Nou pale sou sitiyasyon politik. Nou pale sou foutbòl. Nou pale sou lapli ki pral tonbe oubyen siklòn k ap, nou pale sou tout bagay sa. Poukisa nou pa ka di yon mo pou Jezi, pou nou rape moun sa yo nan bouch dife? E ou menm k ap koute mwen, petèt ou se youn. Ou se youn kounye a menm k ap kanpe nan bouch dife. Kouri kote Jezi. Soti nan kote sa. Si ou mouri la, elas! E Jezi gentan fè tout sa k nesesè. Sèlman kwè li. Sèlman kwè li. Ke lapè Bondye avè w.